Telespektatè, oditè de patou, kòman nou ye? Donk, jodi a m vle eksplike nou yon bagay ki gen rapò avèk jistis e de fanmi ki te gen yon pwoblèm. Epi gen youn nan yo ki se, an nou di, tèt pansant fanmi an, ki se moun ki konn tout bagay, ki fè analiz, ki fè tout bagay, ki fè istwa, e ki konprann gramè, jan bagay sa yo konsa. Epi, pandan youn nan manm fanmi sa avèk lòt manm fanmi an ap pale, epi gen youn ladan yo ki di l, ensolan! E misye estime ensolan. Lè l di misye ensolan, epi lòt la trè fache pou l di ensolan. Epi lè l rive, misye ap kriye pou l al jwenn manm ki pi konnen an, pou l di l ke men sa yo di l, kòm yon moun ki ensolan. Epi lè l rive, l rive, epi misye a di konsa, kisa w genyen? Li di konsa, yon moun ki di m ensolan. Epi moun ki pi konnen an di, mete w devan pou al montre m moun nan ki di w sa, pou m fè l jwenn a zo grann li, pou m montre l sa sa vle di, epi pou m fè l konprann pou l pa janm di tèl mo sa, pou l konnen ke se fanmi m ou ye, se fanmi entèl ou ye, tèl bagay pa ka fèt. Li di, wi, l ap kriye, l ap kriye. Epi pandan nèg yo nan wout konsa, gran konesè a vin gon refleksyon, li di konsa, men, m ap ale nan avè w la wout, nan wout la la vre, men se kiyès ki di w, ki fè derespektan sa avè w? Se kilès li ye? La menm li di konsa, se la fanmi entèl wi. E, di konsa, la fanmi entèl? Li di wi. Li di la fanmi entèl, entèl, entèl. Oh, ok, m wè kiyès. Enben, moun sa w pa konn fè erè non. Si w wè l di w sa, ou ensolan vre. Donk, èske nou konnen se konsa lajistis mache nan tout peyi di mond? Sa vle di, gen moun, kèlkeswa peyi l ye a, li toujou odesi de lajistis. Menm ke moun yo koube yo fè esklav dè lwa, wi, men gen moun ki toujou la pou achte jistis. Yo ka fè w nenpòt bagay, lè w rive nan jistis la, jistis la ap vann yo pwosè a. M ale, tag motivasyon pou yon lòt seri.